Ti zanmi fanmi m yo, kijan nou ye la? Byenveni nan Mindset Jeune, kote ke nan chanèl sa mwen pataje enfòmasyon sou biznis, sou finans e sou edikasyon. Si se premye fwa w pase nan chanèl la, m ap mande w kapab subscribe kounye a la paske m garanti w w ap toujou jwenn yon grenn bagay ki kapab ede w fè plis pwogrè nan vi an. Ok, so si w poko subscribe, subscribe nan chanèl la kounye a la, epi tou like videyo a paske m pwomèt w ap jwenn yon grenn bagay ou renmen kanmenm. So like li kounye a la pou w pa bliye, pou w pa distrè w twòp nan videyo a. So fè l kounye a la, like videyo a paske lè w like li, li ede plis moun gad videyo sa, li ede videyo sa rive sou plis moun. Lè konsa pou nou kapab grandi antanke yon kominote. So m ap vrèman, vrèman apresye sa. So, ann ale! So, kite m di yon byenveni avèk chak moun ki rantre nan pwogram Biden nan ki deja Ozetazini. E tout sa ki gen pou vini yo tou, m ap deja di w byenveni nan Etazini. E m kapab di welcome to the American dream. Byenveni nan American dream nan. So, American dream lan se yon ide ki describe tout opòtinite ke peyi sa ki rele Etazini an bay nenpòt moun ki pile pye yo sou tè sa. Ok, imigran kòm pitit peyi a. Tout moun gen opòtinite pou fè nenpòt nivo siksè ke ou travay pou fè a. Ok, se sa ke yo refere a as American Dream. Sa vle di ou kapab achte kay, ou kapab fè biznis, ou genyen freedom pou pratike nenpòt relijyon ou vle. Sa vle di se tout sa yo ki konble, ki fè sa nou rele American Dream lan. Men yonn nan bagay ki asosye plis avèk American Dream lan, se opòtinite pou kreye biznis epi pou kapab acheve oubyen pou kapab vin fè anpil, anpil siksè ke ou gen dwa pa t janm gen posibilite pou fè nan nenpòt peyi oubyen lòt kote ke ou sanse t ap viv lan. Ankò, welcome to the American Dream. However, genyen kondisyon pou sanse ranpli avan ou kapab viv sa nou rele yon vi American Dream ofri. Ok, so, ankò, nan videyo sa, mwen pral sanse kouvri kèk bagay ke mwen menm, si m te fenk antre nan pwogram Biden nan, ke m sanse t ap fè. Ok, ankò, m ap gade li nan sans yon moun ki fè majorite tan m ap viv Ozetazini. Ok, paske mwen kite Ayiti depi a 9 an, e mwen fè, what, 23 an ap viv Ozetazini. Sa vle di, mwen fè, you know, elementary school, middle school, high school, m gradye kolèj, mwen travay sou, you know, antanke enjenyè pou 10 an nan peyi a, mwen fè biznis, mwen marye, mwen fè pitit nan gras, ya, nan gras a Ozetazini. Ok, so, sa vle di mwen vrèman konprann peyi an, nan tout sans, paske jan m di an, mwen fè biznis, mwen envesti, mwen fini inivèsite, sa vle di gen anpil eksperyans ke m fè nan peyi a. So, sa m ap pataje yo, se bagay ke m panse si ou kapab swiv kèk oubyen majorite nan bagay mwen pral pataje la yo, m panse l ap ba ou chans pou w kapab ankò pi pre pou viv the American Dream. Si m ta fenk rive nan peyi a, premye bagay m ap fè se chèche kijan m kapab edike tèt mwen. Ok? Edike tèt ou nan fason ke pou aprann lang peyi a, pou aprann kilti peyi a, so w ap edike tèt ou de peyi a an jeneral. Ok? Paske anpil nan nou m konnen nou deja konnen fò nou al lekòl oubyen fò n fè yon fason pou n kòmanse pale lang lan. Men, m panse anpil nan nou tou nou bliye pou n aprann kilti peyi Amerika. Yonn nan bagay ki pral fè w pi konfòtab pou w viv Ozetazini, se paske se lè ou konprann kijan peyi a fonksyone. Ok? Paske anpil nan nou fè erè sa kote ke lè nou sot Ayiti, nou rive nan peyi a, nou toujou ap atann pou menm kilti nou te gen Ayiti a, se menm li menm nou pral jwenn Ozetazini. E toutotan nou pa jwenn li, oubyen toutotan nou gen mantalite sa, n ap wè nou pa alèz nan peyi a vrèman. Ok? So, n ap atann pou, pa egzanp, si yon moun, you know, rive sou ou la oubyen pase sou ou la, fò l ta di w bonjou. Tandiske kilti Amerika pa konsa. Si moun nan pase sou ou, l pa di w bonjou, sa pa vle di moun nan pa gen respè, li derespektan oubyen li maledve, li pa vle di sa ditou. Tandiske nan peyi nou, well, as far as jan m te konnen l te ye, si yon moun pase sou ou la, li pa salye w, bon, ou konnen, sa se yon gran, a big deal, right? But Ozetazini, li pa sa. So, sa se senp yon egzanp pou montre w sa vle di gen anpil lòt bagay, kijan paran trete timoun isit, konpare avèk jan w te konnen l Ayiti, ok, kijan timoun pale a paran tou, menm si, you know, si timoun nan fè paran yon repons Ozetazini, sa pa vle di timoun nan derespektan pou sa. Se paske timoun nan aprann kijan pou kominike, pou kominike, fò, si paran w mande w yon kesyon, fò w kapab reponn li. So, tip de bagay sa yo li mande pou aprann yo de peyi an, lè konsa l ap rann ou pi fasil pou kapab asepte viv nan peyi a oubyen pou plis alèz nan peyi a. Ankò, se pa sèlman aprann lang anglè a, men genyen aprann de kilti peyi a. Ok, so sa se premye bagay. Dezyèm bagay mwen t ap fè lè m rive nan peyi Etazini, se chèche yon local church, chèche yon legliz lokal pou m ale. Ok, ankò, konprann mwen byen. Si toutfwa ou pa yon kretyen, ou poko konvèti, well, m ta swete ou konsidere sa. But si ou poko konvèti, m p ap di w pou al konvèti, m p ap fòse w, se pa sa. Tande byen. Lè w al nan legliz lokal lan, ou pral jwenn avèk anpil lòt gwoup ayisyen. Ok? E nan legliz lan, ou gen plis chans pou jwenn moun ki prèt a ede w, kit se konsèy, kit se ba w ray, oubyen kit se, you know, ede w jwenn kèk bagay ki gen dwa nan avantaj ou. Ou gen plis chans pou jwenn sa nan legliz. Yes, m konnen legliz gen pwoblèm, bagay sa yo, da, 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 whatever. Men, jan m di w lan, ou gen plis chans paske kounye a la, ou pral fè yon pati kominote, ou pral fè yon pati, yon gwoup moun ankò ki gen diferan, ki jan m kapab di a, diferan eksperyans, e moun sa yo toujou prè a ede w. Paske, ann gade l konsa, ki kote ankò ou kapab ale pou jwenn yon gwoup ayisyen ke ou kapab kolekte enfòmasyon sa yo? Ou kapab di bal. Well, èske ou vrèman pral fè sa nan yon atmosfè bal? Paske m pa kwè nan yon atmosfè bal li, it's conducive pou sanse, you know, ap fè, you know, konvèsasyon oubyen de seri de konvèsasyon, paske li yon ti jan difisil, paske non sèlman l fèt ta, lè bal la fini, tout moun al lakay yo, se pa vrèman genyen yon posibilite pou vrèman konvèse. Se sa k fè m sijere legliz lan, paske jan m di w lan, e legliz, gen anpil legliz tou ki ofri èd avèk moun ki fenk vini, sa vle di fè pati yon legliz lokal, ki menm si w ta fè l jis pou 6 mwa, lè w pran moun nan peyi a, w al fè yo tou, that's okay. But, se youn nan bagay mwen t ap sanse fè, paske opòtinite jis pou m konekte avèk lòt moun ki gen dwa moutre m sa m pa t konnen, ki gen dwa fè m wè, paske yes, fanmi w ap fè sa lè w vini ap eseye ba w guidance, but again, plis ou kapab gen diferan pèspektiv, m panse l ap pi bon nan sans sa. So, twazyèm bagay mwen t ap fè se get my driver license. Aprann kondi, al fè lisans ou. Pou ki rezon? Menm si w poko gen machin, menm si w, you know, ou pral pran yon ti tan avan w gen machin, men lè ou gen lisans lan, men sa l fè. Si toutfwa ou rete lakay yon fanmi oubyen ou abite avèk yon zanmi kèlkonk, nenpòt kote ou rete an, si gen yon machin nan kay la, byen si, si ou genyen posibilite pou kondi, ou gen lisans ou, gon lè kantmenm moun ki mèt machin sa a ap mande w yon sèvis, ap di, a, rive devan, achte sa pou mwen, oubyen al pran sa nan men entèl pou mwen, paske li gen dwa pa santi l ka ale. Ok? So, lè konsa, ou kapab ede moun sa. E nan ede, nan ede, li gon konfyans ke l ap vin genyen nan ou, nan abilite pou kondi. Ok? Konsa tou, gon lè k ap rive, ou gen dwa di, hey, you know, brother entèl, èske m ka prete machin ou an pou yon 30 minit? M ap kouri rive fè tèl bagay la. So now, menm si ou poko genyen machin nan full time, men gon lè ou gen dwa gon bezwen, li disponib avèk ou. Ok? Menm si ou pa ta rete nan yon kay ki sanse gen okenn machin ditou. Gen yon saying ke mwen renmen, li toujou di, li pi bon pou prepare e ou pa jwenn opòtinite, tanke pou jwenn opòtinite e ou pa prepare. Ok? So, twazyèm bagay mwen ta fè se al fè lisans mwen, gen l disponib paske ou pa janm konnen. Katriyèm bagay mwen t ap fè, mwen t ap chèche yon fason pou m rantre yon ti kòb kanmenm. Ok, li gen dwa pa anpil, men m t ap chèche yon fason pou m rantre yon ti kòb kanmenm. Paske, men sa k rive, lè w fenk rive nan peyi a, ou konnen ou gen yon bann aspè nan pati legal la, kidonk pou fè papye, pou al nan doktè, pou fè yon bann bagay, avan menm pou gen papye legal, pou w ta menm kòmanse chache travay. E menm lè w resevwa papye sa tou, pou al sanse kòmanse chèche travay, ou pral fè yon bann aplikasyon, e ou pral nan entèvyou, you know, distans pou yo pran w, lè w al nan djòb la, ou pral nan training, distans pou w wè premye paycheck sa pou w gen yon ti kòb nan men w, monchè, li te lè l te tan. So, pandan tan sa, lè w fenk rive nan peyi a, jan m di w lan, mwen t ap chèche yon fason, whatever sa l ye a, pou m fè yon ti kòb. Si toutfwa m konn fè manje, m t ap chèche yon fason si pou m fè manje pou vann oubyen si pou m al ofri tèt mwen nan yon restoran, m mande moun, you know, ray, hey, lage m nan restoran ayisyen oubyen pase avè m nan restoran ayisyen, hey, m konn fè manje, m prè pou travay, whatever sa l ye a, sa pa garanti ke w ap jwenn, men omwen ou tante chans ou. Ok, the worst thing that can happen ke ou pa jwenn epi ou tounen lakay ou, menm jan w te ye a. So, that's the worst thing that could happen. Men, si w konn fè manje, ou kapab fè l, se yonn nan bagay m t ap konsidere. Sa, you know, sa se jis yon egzanp. Pa egzanp, ou gen dwa aprann pentire, ou gen dwa aprann lave machin, ou gen dwa, si, m konnen majorite nan nou ki sot Ayiti, sitou medam yo, nou konn clean byen. Ok? So, tout sa yo se sèvis nou gen dwa ofri moun, jis, hey, I'll clean your house, m ap netwaye lakay ou pou ou, chak samdi oubyen chak sesi sela. Ankò, gen nan nou ki twò fyè pou fè l, but again, m ap pale nan sans mwen menm, dapre sa m konnen de peyi a, si m te fenk antre, m pa t ap menm vin pran pòz bouji mwen la, vin pran pòz se m te fini lekòl mwen Ayiti, m te sesi sela, m te gen moun k ap fè bòn pou mwen lakay mwen, m pa ka vin clean, m pa ka vin fè sesi sela. Again, bagay sa yo, jan m di w la, nan zye yon moun ki viv Etazini, yo pa gen enpòtans, ok? So, jan w panse l la, li pa fonksyone konsa. Jan m di w lan, at the end of the day, ou jis bezwen fè yon bagay kote ke ou bay tan oubyen ou bay efò epi li ba w yon rantre ke ou gen dwa pa t ap jwenn si w pa fè anyen, ok? So, m t ap chèche yon fason, si se cheve ou konn fè, you know, fè cheve, kòmanse fè cheve fanmi oubyen zanmi, si se zong ou konn fè, fè zong yo. So, just chèche yon bagay ki kapab rantre w yon ti kòb pandan w ap tann pou dokiman, you know, legal ou fin prè, kounye a la pou w al chèche travay. Ok? Ou pa janm konnen tou, bagay sa w ap fè a gen dwa vin pa menm ba w chans pou w al chèche travay. So, just chèche yon bagay ke ou kapab fè ki gen dwa rann ou yon ti rantre. Ok, paske yon dola pi bon ke 0 dola. Senkyèm bagay lan se, obviously, get a job, right? Chèche pou gen yon job. Men, nan chèche job lan, li vrèman, vrèman enpòtan pou premye job lan, m konnen, here's what happened, right? Lè w pa gen lechwa, nenpòt sa t vini an, w ap pran, right? I understand that, e m konprann sa. Men, yonn nan bagay pou met nan lide w, menm si ou jwenn yon job vrèman, m pa ta renmen pou pèdi motivasyon, m pa ta renmen pou pèdi objektif ke ou genyen nan vi an. Paske men sa t rive, majorite moun, premye job yo, pa vrèman best job ke yo kapab fè. Li pa pi bon job ke yo kapab genyen. Men, sa t rive, anpil moun tou, lè yo tonbe nan premye job yo, yo vin twò alèz, yo vin twò abitye, yo vin twò konnen job la, kounye a la, yo vin twouve li vrèman, vrèman difisil a kite job sa. Jan m di w lan, ou fenk rive nan peyi a, nenpòt job ki vini an, depi yo rele w, yo ba w job, se pran job. Men, pran job la avèk fizik ou, men mantalman, pa kite job la pran w. Paske le moman ou kole nan job sa, se gade w ap gade apre 5 an, apre 10 an, w ap mande kisa w regle. Yes, job la ka ba w lajan pou w lwe apatman oubyen pou w save apre kèlke ane pou achte yon kay, etc. Men m pwomèt ou, mòd de vi ou panse ou ta pral vin mennen nan Ozetazini an oubyen sa nou rele American Dream lan, si toutfwa se nan job sa w kole, l ap vrèman, vrèman difisil pou ta menm touche pwent pye sa nou ankò pale de li ki American Dream lan. Ok? So, premye job la, ankò li vrèman, vrèman enpòtan. M konnen ou bezwen job la, depi l vini, pran l. Men pran l avèk kò w, pa kite job la pran mantalite w. E dènye bagay mwen t ap fè lè m rive nan peyi a, se mwen t ap pran risk. Ok? Paske men sa t rive. Anpil nan nou, pou n rive Ozetazini jodi a, nou pran anpil risk pou n rive kote n rive a. Ni moun ki sot Ayiti nan pwogram Biden nan, ni moun ki pase pa Meksik e lòt kote sa yo. Nou pran anpil risk, nou fè anpil, anpil sakrifis pou n rive nan peyi a. Men sa t rive. M reyalize anpil nan nou, lè n rive nan peyi a, nou vin, m pa konn si nou vin twò alèz, nou vin santi nou dyaspora, men m santi motivasyon an vrèman manke. Motivasyon nou te vini avèk li an, ok? Devouman nou te vini avèk li an, m reyalize apre kèlke mwa, li etenn, oubyen dife a etenn paske, I don't know, nou santi nou twò alèz, m pa konnen sa l ye, m pa konnen kisa l ye. But, m ta swete videyo sa sèvi kòm yon motivasyon oubyen kòm yon reminder pou fè w reyalize ke, you know what, menm motivasyon w te gen an, li pa la ankò. Li lè pou w sanse reprann motivasyon sa. Paske si toutfwa anpil nan nou ta kenbe menm motivasyon sa, nou ta bat lavi a menm jan nou te bat lavi pou nou rive la. Sitou moun ki pase Meksik oubyen lòt kote sa yo. Risk, daprè istwa m aprann ke nou pran, difikilte ke nou jwenn, malgre sa nou goumen pou n rive Ozetazini. Si n ta kenbe menm motivasyon sa pou sèlman 3 zan, m pwomèt nou, n ap fè anpil bagay ke moun ki gen nenpòt 10, 15 an Ozetazini pa janm fè. Si nou kenbe motivasyon sa. Paske se sa ki American Dream lan. Depi ou travay di, depi ou fè sakrifis, depi ou kontinye ap pouse, menm si ou jwenn pwoblèm, menm si ou jwenn difikilte, Ozetazini ba w opòtinite pou tout sakrifis sa yo, pou tout efò sa yo pa gaspiye. Se sa ki American Dream lan, paske avèk letan w ap wè, w ap jwenn rezilta si toutfwa ou pa give up, si toutfwa ou pa bay vag. Men ankò li mande pou kenbe menm motivasyon sa. Paske jan m di w lan avèk anpil moun mwen pale ki pase o Meksik, men moun ki soti Ayiti pou vin nan Ozetazini nan pwogram Biden nan. Gen moun m konnen ki sot Pòdepè nan peyi m, pou rive la, yo pase sou dlo, yo pase lòt bagay, tandiske yo ta just sot Pòdepè, pran wout lan epi rive Pòtoprens, vin la. Men, jan peyi a ye, yo oblije ap pase lòt kote, gen sa ki pa menm vwayaje a valiz, paske twòp bagay. So nou pran chans, malgre sa, malgre lè kondisyon nou pran chans. But, kijan w kapab di m lè w rive nan peyi a kounye a la, pou w alèz, pou w pèdi motivasyon sa? Jan m di w lan, si toutfwa nou ka kenbe, it's ok. Lè w fenk rive nan peyi a, li nesesè pou pran yon ti break, right? Li nesesè pou pran yon ti tan pou enjoy peyi a. Li nesesè pou vrèman, you know, absòbe tout sa peyi a gen pou ofri. Men pa chita pou twò lontan. Paske lè ou chita pou twò lontan, w ap vin wè li vin yon abitid pou ou pou kontinye ret chita. W ap wè nenpòt ti djòb ki vin la, w ap satisfè de li, w ap bagay, w ap alèz. But m pa kwè se pou sa w fè sakrifis lan non. M panse lè w t ap vin nan peyi a oubyen lè w te vle vin nan peyi a, ou te wè tèt ou ki pral fè plis ke sa w ap fè kounye a la. Ou te wè tèt ou k ap acheve anpil bagay, k ap akonpli anpil bagay ke w ap sanse fè kounye a la, oubyen ke ou nan direksyon pou fè kounye a la, paske, ankò, anpil nan nou rete net, anpil nan nou rete stab, paske nou santi nou rive kote n te bezwen rive a. Well, kite m di w, American Dream lan, li pa sèlman pou pile tè Ozetazini an. American Dream lan mande pou fè sakrifis. Li mande pou travay di. Li mande pou pa give up. E si w kontinye fè sa, avèk tan e avèk gras Bondye, w ap reyalize sa nou rele American Dream lan. Ok? So, mèsi dèske w te pran tan pou gade videyo sa. M swete sa kapab sèvi w yon motivasyon. M swete l kapab ba w kèk bagay ke ou gendwa pa t panse pou fè pandan w fenk vin nan peyi a. E m swete ou te subscribe nan chanèl la, ou te like videyo a tou pou sipòte chanèl la, pou plis moun kapab jwenn videyo sa yo. In fact, pataje videyo a avèk kèk lòt zanmi, lòt fanmi. Li pa oblije yon moun ki antre nan Biden nan, men ou ka pataje a nenpòt moun paske yo, byen si tout moun gen yon fanmi k ap rantre kantmenm a yon tan. So, li enpòtan gen enfòmasyon pou nou konnen, nou kapab pataje l avèk lòt yo. Ok? So, avèk sa, mèsi dèske w te gade videyo sa.